Fò m dedouble. M ap dedouble aswè a la sou bagay sa. E m ap site de moun paske gon tandans isit, moun toujou ap di w ke gen moun ki bon moun. Non, e pa vre. E pa vre. Pa gen okenn moun ki bon moun vre. Les juges de la Cour de cassation et des cours d'appel sont nommés pour 10 ans. Ceux des tribunaux de première instance le sont pour 7 ans. Et les juges de la Cour de cassation sont nommés par le président de la République sur une liste de trois personnes par siège soumise par le Sénat. Ceux des cours d'appel et des tribunaux de première instance le sont sur une liste soumise par l'assemblée départementale concernée, les juges de paix sur une liste préparée par les assemblées communales. Sa se atik 175 la. Men ann rete sou sa. Les juges de la Cour de cassation sont nommés par le président de la République sur une liste de trois personnes par siège soumise par le Sénat. E Jean Joseph Lebrun. M kwè misye se yon advantis di setyèm jou. Menm jan avèk Ariel Henry. Yo nome misye prezidan kou de kasasyon. Kiyès ki nome l? Ariel Henry premye minis. Se vre ke nou pa nan konstitisyon. Men, la justice élève une nation, dakò? Si prezidan kou de kasasyon, la plus haute instance judiciaire nan peyi a, misye aksepte vin prezidan kou la nan kondisyon sa, monchè, afè sa yo rele homme de loi, nèg onèt, monchè peyi a malad. Si yon nèg se advantis du septième jour, moi même je suis adventiste du septième jour. Nou konn sa la loi et les principes divins reprezante pou nou. Bon pou yon nèg nan nivo sa fè tout viw legliz e ke ou aksepte son konpwomi ki fè de ou prezidan de la cour de cassation, ou vin prezidan andeyò de, enben, si m pral wè sou kisa ou prete sèman sou sa a. Se vre ke nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, ekstrèmman difisil. Men yon nèg ki nan nivo sa a, jij, Bon, kòm afè jistis lan se yon bagay ki te pouri depi lontan tou. Paske si yon jij gen 2 asosyasyon e majistra anndan peyi a. M pral ba w reyaksyon yo apre yo fin nonmen Lebrun. M pral ba w reyaksyon 2 moun yo. Ann klè. Bon, ki jistis nèg sa pral bay la? Prezidan de la Cour de cassation k aksepte pran yon pòs nan kondisyon sa. Konpwomi. Kòmsi pou Lebrun ta panse ke pral gon prezidan de la Repiblik, epi lè nèg la fin prezidan de la Repiblik, li pral aksepte w kòm jij, kòm prezidan de la Cour de cassation. Men, ou gon minimòm. Si moun prezante w kòm nèg ki onèt, serye, monchè w ta di premye minis lan, a, monchè, m p ap kapab. Sonje m di n sa, gen yon bann moun yo toujou ap prezante n kòm moun ki entèg, onèt. E pa vre non. Se fo wi. Ann tande oubyen ann li, paske m te fè ti rechèch la dan Le Nouvelliste, ann li reyaksyon tou 2 asosyasyon majistra yo. L'Association nationale des magistrats haïtiens. Jean Wilner Morin, ke moun toujou konsidere, ap di se yon jij. Se pa vre. Gon bagay m pa vle n kwè ladan l. Tout moun ap jere ekip yo, gwoup yo, enterè yo. Si se Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, ki te fè aksyon sa, ki te nome yon nèg nan kou de kasasyon kòm prezidan, oubyen menm kòm jij, mesye, ou t ap gentan wè sa k ta pral pase la. Ki te se Jovenel ki te deside nome On jij, pa menm le prezidan de la kou non, on jij nan kou de kasasyon, ou t ap gentan wè. Nèg t ap rale tout tèks ki gen nan lalwa pou moutre w ke Jovenel pa gen dwa fè sa. Men jodi a, il y a un certain juge ke de moun konn prezante kòm, pa gen moun k onèt vre. Tan ke enterè moun nan pa leze. Men depi se pou avantaj li, pou enterè pèsonèl li, monchè, pa gen sa w ap eksplike la, pa gen. L'Association nationale des magistrats haïtiens, ANAMA, Jean Wilner Morin, a salué la nomination de Maître Lebrun à la présidence de la Cour. Li di, e n ap site, Notre association se réjouit de cette décision qui va rendre fonctionnel le CSPJ par le président de la Cour de cassation, car le président de la Cour de cassation est automatiquement le président du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire. Il va falloir prendre d'autres décisions afin de nommer d'autres juges pour compléter et rendre fonctionnelle la plus haute juridiction du pays. Maître Lebrun est un juge honnête ayant une grande carrière. Il était doyen du tribunal de première instance de Port-au-Prince et président de la cour d'appel de Port-au-Prince. Onètete a, se pa konsa w mezire l lè nèg la se zanmi w, l ap ba w dezavantaj, se pa konsa. Si misye efektivman te yon moun ki te onèt, li t ap di Ariel Henry, premye minis, je ne peux pas parce que men sa lalwa di. Kòm nou nan yon sitiyasyon ki eksepsyonèl, ann tann ki a un président de la République et qui a un parlement fonctionnel. Se sa l t ap di si l te onèt. Sonje m toujou di nou, le bluff a ses limites. Ou mèt tande, y ap di w non, nèg la poko rive nan sitiyasyon pou l pwouve ke l se yon malonèt. Association professionnelle des magistrats, APM, l al nan menm sans lan. Cette association s'est également montrée favorable à la nomination de l'honorable juge Jean-Joseph Lebrun à la présidence de la Cour de cassation, faisant de lui automatiquement le président du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire. Cette nomination constitue un pas important vers le fonctionnement régulier de la Cour de cassation et va pallier le dysfonctionnement du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, CSPJ, organe d'administration, de contrôle, de discipline et de délibération du pouvoir judiciaire. C'est ce qu'on peut lire dans un communiqué portant la signature du président de l'APM, Martel Jean-Claude. Hum? E gad bèl bagay lè nèg konn li mesye. Ou wè m di w al lekòl. Fò w al lekòl pou w ka konn li. Oubyen ou gen dwa pa al lekòl men gen liv aprann li. Hum. Sa trè enpòtan. Fò w ka li. Wi. Martel Jean Claude. Asosyasyon. Wi, Asosyasyon pwofesyonèl dè majistra APM. Epi w tande nèg ap pale w de onètete. Manti, blòf. Nou pa onèt vre. E pa vre. Nou pa onèt vre. Se enterè nou n ap jere. M sonse Jovenel pa t nonmen Morin. Ok. Jovenel pa t nonmen. Te di l p ap nonmen misye kòm jij denstriksyon. Ariel vini l nonmen yo. Enterè nèg ap defann. Pa gen sa. Epi nèg la kanpe l tou l jij. Ou konn kote m pa pran jij isit. Se vre ke Jovenel te di gen 50 konwonpi. E l te konn sa l t ap di. Se paske Jovenel la se yon kreten. Jovenel te manke anndan. Li te manke grenn. Li te plis gen bouch. Men Jovenel te manke grenn. Te manke kòmsi kouy. Te manke kòmsi etòf d'un chef d'Etat. C'est là son problème. Il y a quelqu'un qui écrit quelque part, L'État est bienfaiteur et assassin. On moun ki ekri sa, wi. Sans commentaire, s'il vous plaît. L'État est bienfaiteur et assassin. Se yon moun ki ekri l. Ok? Se yon moun ki ekri l epi m repete l. L'État est bienfaiteur et assassin. Ok? Pwomisyon. Jodi a nèg la mete w la kounye a e li k mete w, ou pral travay pou li. Men kote m pa pran jij o serye. Bon, nou tout konnen yo pa serye. Men mwen menm gon kote m konfime l. Asosyasyon sa yo tou ke m pa pran o serye. E m sonje yon lè m ap manje El Rancho avèk zanmi m, epi Morin, Wilner Morin vin parèt, epi m pa konnen l te gen yon remak eksetera. Bon, m te sèlman raple misye ke je mange. E men kote m pa pran jij yo serye. Pou gen 2 asosyasyon sa yo, e sa k fè w nonm, asire w ke ou fè afè w kòrèk. Pou moun pa vin rele w nan tribinal oubyen moun ap monte de dosye eksetera. Kouman w vle ou gen 2 asosyasyon de majistra pou youn nan nou emèt yon manda kont yon prezidan de la ou wè Jovenel monchè Jovenel Moïse Jovenel Moïse pou yon jij emèt yon manda Li siyen manda a. Epi l di Jovenel Moïse komèt yon krim, l asasinen yon moun pou asasina. Kòmsi pa gen tou de òganizasyon sa yo oubyen asosyasyon mè sa yo. Èske w konnen jiskaprezan jij sa, bon, m pa konn, m pa konfime l pou kounya, men Sa pa gen twò lontan chèk li te toujou ap soti. Pa gen youn nan asosyasyon sa yo non, ki menm fè yon deba oubyen menm denonse sa. Nèg yo di oh e pa, misye te di m e pa li menm ki pou denonse l. E m te toujou di sa, e m sonje m fè yon emisyon sou sa deja. M di gen òganizasyon dwa zimen pou tout moun, sof pou Jovenel Moïse. Sof pou Jovenel Moïse. Sèlman pou Jovenel Moïse. Pou yon jij kanpe, li mèt yon manda kont yon prezidan de la Repiblik. Jovenel patisipe nan yon asasina, nan yon krim. Li tiye yon moun. Epi misye al kache Kanada. Paske li gen rezidans li Kanada. Li fin fè sa, epi l al kache. Roger Noelcius. Fò n pa janm bliye non yo tou non. E menm jan m te gen dwa chita lakay mwen tou, epi yon jij denstriksyon fè yon manda. N ap mache la a, nou pa konn konbe jij ki gentan fè manda kont nou deja. Ki petèt nan tiwa yo. Lè yo di yo bezwen yon lòt klas politik la, Men anndan jistis lan tou, nou bezwen yon bann lòt kalite moun tou wi, ki onèt, ki entèg, ki pur, ki san tach, ki irepwochab. E pa blofè sa yo tou non. Se pa politik sèlman non. Anndan jistis lan tou, gon bann vagabondaj. Hein? Yo brase moun jan yo vle. Men jodi an fò n kop. E sa k fè nèg yo fon jan pou yo fini avèk lekòl an Ayiti. Yo fon jan pou yo fini ak edikasyon. Se kòmsi linivèsite te inegzistant. La konesans, le savoir, bagay sa yo nèg yo deside bani sa. Nèg yo kreye sistèm nan menm pou l pa janm renouvle. Kòmsi pou lè w ap chache yon jij, m te di n sa dènyèman, ou gen yon nivo w ap rive la jodi a, pou jwenn yon moun ki pou fè yon lèt pou ou nan administrasyon piblik lan, la nou nan 10 an k ap vini yo la, se yon moun ou pral chache an Frans, oubyen se yon moun ou pral chache nan yon peyi frankofòn pou peye biyè davyon pou li, peye otèl pou l vin ekri kèlke lèt pou nou la, paske nèg yo kreye sistèm nan yon jan pou yo banalize l'éducation et le savoir. Pou e sèl yo menm ki ka toujou rete la. Si m ta ouvè mikwo pou m di moun yo kisa jij fè nou, w ap sezi koze sa. Jij, avoka, komisè di gouvèneman, se yon sistèm pouri. M di w nèg al fè yon konpwomisyon avèk le gouvèneman pou l vin prezidan de la kou an deyò de la lwa, yon nèg ki jij. Mesye, ba la yon minimòm. Epi sosyete an di, paske ou konn sa yo fè? Nèg la kreye yon kondisyon pou ke chak jou w ap pale de bandi, bandi, ensekirite. Mwen menm, je suis pas comme ça. Je suis journaliste, m se yon pwofesyonèl de haut niveau. M pa pral chita nan kesyon gang, gang, non! En en. Pandan w ap regle gang nan, gon bann lòt bagay k ap regle. Yo kreye animasyon pou ou pou w al nan gang. Non, je suis pas comme ça. En en. Oh. De 2006 a 2022, sa fè konbyen tan la antou an? Di m non. Sa fè 16 an, nou dakò? E 16 an m genyen depi m ap fè tip de emisyon sa yo. M demare an 2006 nan Megastar, 16 an. Pou kòmsi m ta kite politik ap mennen m epi m ap fèmen zye m sou lòt bagay. Non, fò m atire atansyon chak grenn oditè Boukante Lapawòl sou tout sa k ap pase nan peyi a, sitou sa k konsène yo. Jean Joseph Lebrun, yo rekonèt onètete yon moun se nan zèv ou, nan desizyon ke w ap pran nan vi w. Il est écrit quelque part dans la Bible, on reconnaît l'arbre à travers ses fruits. E toujou sonje sa, si w wè Ayiti pa ka leve konsa, se paske pa gen jistis an Ayiti. Pa genyen jistis an Ayiti. Pa genyen jistis an Ayiti. Sa klè. Ok? Sa klè. Sa klè? Ok. Antouka, mesye, pa konn sa n ap deside fè a peyi a. Ok. Jodi an la, pa gen moun ki denonse sa. Paske se ekip yo. Pa gen dwa imen ki denonse sa. E m ap reprann pou nou, si se Jovenel Moïse, si se Jovenel Moïse ki te sèlman di, m sonje Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, l ap monte yon estrikti sou envestigasyon, sou ransèyman anndan peyi a. Nèg gentan di, woy, men Jovenel ap monte yon makout. Mesye, Jovenel sa sibi, mesye, mesye dam, oditè, oditris, ban m di nou sa si n pa t konn sa. Anvan Jovenel mouri, Se yon nèg ki sibi anpil, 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 anpil wi. Jovenel Moïse sibi anpil anba bouch moun sa yo. Se kò Jovenel ki te rete. Men yo te gentan touye Jovenel lontan deja. Men malerezman l pa konn moun Pòtoprens. Jovenel Moïse son nèg ki sibi anba bouch moun sa yo. Nou pap konprann. Nou gen dwa tou pa konprann. Men jodi an, lekòl lage. Malerezman, misye t ap fè anpil efò pou l te fè moun konprann. Men nou tout, yo te fè, vle fè nou kwè ke se misye k bèt nwa. E malgre sa, misye te goumen pou l te kenbe kèk bagay. Nan peyi a l alèz pou moun kritike moun, pou yo di tout vye bagay sou ou. Moun yo alèz. Men, kanpe dwat. Toujou goumen pou sa w kwè. Majorite a mèt pran direksyon l, men goumen pou sa w kwè. Goumen pou sa w kwè. Sosyete a pap janm leve kanpe pou sa. Paske lajistis pa vle di anyen pou yo. Yo viv, tribinal fèmen, moun yo viv. Men sa m konnen, vwal ki nan figi nou an li gen pou l tonbe yon lè. E de fèt, li kòmanse tonbe. Mas ki nan figi nou an, y ap tonbe. E yo kòmanse tonbe. Jodi a pa gen okenn nèg ki òm de lwa pou denonse sa. Pa gen nèg ki di anyen. Li pase konsa. Antouka. E mwen te kontan avèk nou, men anvan m ale, gen yon oditè ki voye yon tèks biblik pou mwen la, e